Anpil moun ap di Bob ou frape de kritik la tou, yo di m ou gen yon pyetatè an Repiblik Dominikèn. Wi, m se moun. M se moun, m se yon Ayisyen. M gen pitit tou. M gen sansiblite ke ou genyen an kòm père de famille, mère de famille. Menm sansiblite sa a anime m. Men lè m wè yon peyi, non otorite ap site nan kidnaping, nan tout bagay, etsetera, pasivite yo, yo pa di anyen, yon chen, yon machin frape yon chen lòt bò dlo, yo gentan twite, men lakay moun ap mouri pa ventèn, pa makòn, jèn gason, jèn fanm, yo fèmen bouch yo, yo met tchètchè nan bouch yo, m di, humm, m oblije gen yon ti kounouk lakay vwazen, paske m wè e la tout moun lage kò yo, paske mwen m te gentan. Ma parole, c'est comme ma signature. Aprè sa k te pase sou pon Texas la, m te pran yon desizyon e m kenbe l. Donk, m gen yon ti pyetatè lòt bò a. Donk, la ou pral wè, ti pyetatè sa pa ka anpeche. A nenpòt ki moman m ka pèdi l tou. A nenpòt ki moman. Men pa panse e pou mwen li ye tou non. A nenpòt ki moman m ka parèt yo mete m deyò ladan l. Bon, moun yo, granmoun yo lakay yo. M mete l pou si gen yon kouri timoun yo ap kouri kòm timoun mwen yo gras a Dye m te marye koulè yo m pa t fè menm jan a tout nèg m pa ka blak m pral marye kòm yon blak ankò m marye koulè yo timoun mwen yo depi yo rive Sendomeng anpil moun ap panse yo ka pa twò nwi yo twòp paske yo ka gen resanblans moun yo e pa rasis non sa m di a sa bay klè wi. Donk, kòm m wè yo gen koulè, yo pran koulè manman yo, m di, a bon, si bagay la, y ap kouri dèyè Ayisyen, y ap depetri nou nèt, paske m wè gen yon konplo la pou depatcha Ayisyen nèt. Donk, omwen fanmi Celine a grandi yon lòt kote. E sa fè m fè ti pye atè a, men menm travèse, m poko fè yo travèse. Donk, mwen menm m te gentan reflechi ke gen 10 gwo malè k ap rive sou Ayisyen ki pran nan antrav, pyèj Repiblik Dominikèn nan e ki menm jwe nan tèt yon seri de antreprenè ayisyen, e pa pitit madan marye Desalin yo non, kèk lòt ti antreprenè bouda chire, ki jwe nan tèt yo pou fè yo al envesti nan Sendomeng. Kòm nou se yon pèp lè n ap kouri, n kouri tankou moun fou, nou pa janm reflechi. E sèl pèp ki kouri ki pa konn kote l prale. Bim li wè, bon, wè, wè, annik sot devan radyo a la, ou vle fè tout sa vle di ke nou, depi nou wè kouri, nou kouri. Olye nou kanpe pou nou di, kisa k ap fè nou kouri ofinal? Èske nou ka kite peyi a deperi konsa? E ki angajman n ap pran? Granpapa m toujou di, depi towo a kite patiraj li, nenpòt ti gazèl bat li. Sispann kouri tankou moun fou. Èske se kaka kalbas ki nan tèt nou? Nou fou nan kouri al envesti Sendomeng. Anpan nou zonbifye nèt, nèt, nèt vre. E Sendomeng, li gon kontansye istorik avèk nou menm ann Ayiti. On fallacieux prétexte ki te lese konprann ke nou te okipe l. A tèl enseigne, Malikong ki Malikong jodi an, se on vizit prezidan dominiken an te fè sou bisantnè nou an, jounen jodi a nou lage nan eta sa a. E se modèl bisantnè lan k al fè Malikong. Epi jounen jodi a n ap kouri tankou moun fou, vann biznis nou, ipoteke tout sa n genyen, al achte tè an pwovens Repiblik Dominikèn pou n al fè antrepriz. Enben men ni papa. E ki fyète w ap genyen kòm Ayisyen pou w fè yon envestisman de grande valeur an Repiblik Dominikèn, Guerrier PRR, alòske w pa kapab genyen de twa grenn Ayisyen k nan difikilte pou ta fè travay ladan l? M pa konnen si nou wè imaj sa, nou mande moun ki gen imaj la, m pap gentan ale pou m gade l, voye l pou Guerrier, voye l pou PRR, paske gen yon imaj la n t ap lage, li ka bloke YouTube nou, men imaj kote y ap moute pran Ayisyen nan katriyèm etaj nan konstriksyon, Ayisyen k ap sot nan twazyèm etaj tonbe anba, imaj sa omwen nou ta sipoze lage l maten an. Endiyasyon lakay otorite yo, èske sa pa egziste vre? Omwen, indignez-vous, mes chers dirigeants! Men Guerrier PRR, ou konn ki woulib Etazini pran? M te di lè towo kite patiraj nenpòt ti gazèl bat li. M gen yon nèg m te konnen, m te di nou la nan jounal la semèn dènyè, e semèn sa menm, Gen 4 bagay ou pa bay moun konsèy sou yo lè yo pral fè l. M gon sitwayen ke m konnen, m pap site non l. Li tèlman renmen fanmi madanm li, moun y ap ba l on lanmou anraje, e misye te nan on bon ti djòb tou. Ou konprann, APN e kote k peye, o, y ap wè kiyès wi. Pito m pa t di APN nan. Bon, zafè. APN e kote k peye, epi fanmi ap bay misye on love, bagay anraje. Misye konfonn love natirèl. avèk love sou enterè avèk l ap byen touche a. Misye panse se li yo renmen. Misye tèlman wè moun yo. Misye t ap esplike m yon jou, l al ka fiyanse li, fiyanse a te gon, a t ap lave, fiyanse a fè l chita nan salon an, yo fè yon sè fiyanse a pou met manje nan bouch misye. Misye k ap esplike m kòman moun ya napkin ap siye bò pwent bouch li. On nonm an oval ki konn ap manje sou fèy bannann andeyò bagay m konnen. Nonm bò kizin nan, yo annik pran fèy bannann, yo mete diri a, yo ouvè l, yo lage sòs pwa nan mitan, ti legim nan nan mitan, brase ansanm ba li. Kounye a li rive al chita nan salon kay moun Pòtoprens ki di l yo renmen l, sè a bay on lòt ti sè l manje, kenbe napkin, ap met nan bouch misye. Nan kè m, m santi misye santi l nève paske manje sa a nan yon bat je l t ap gentan manje l nan ti kiyè, ti pwent kiyè, ti pwent bouch, ti sa k ap tonbe, ti napkin pou siye pwent bouch. M santi, bon misye li konfòme l paske l renmen fanm nan. Misye di mwen, bon, fanmi sa a, Bondye se yon fanmi Bondye ba li. M di, frè, se bagay bay serye w di la? Li wi, se Bondye ki ba li fanmi sa a. M di l, bon, pa lonje dwèt sou joumou an pou l pa koule, ou konprann sa m di w lan? Paske lè w antre nan yon fanmi konsa, al gade kèk lòt nèg ki t antre nan fanmi an, si yo pa nan tray, èske pa gen divòs, èske pa gen separasyon, pou w wè sa w di a. Misye di m, non, mèt la, menm kan sa rive pou lòt moun, mwen menm, se diferan. M di, oke, pouse bourik ou. Sa w konn misye fè, Guerrier? Misye ale, l bati sou tè papa fi a. Lafanmi yo rele demanbre. Moun yo te gen yon ti vye kay nan lakou a. Lè kay fin bati, sè pran chanm pa yo, vye kouzen ki te andeyò, se yon eritaj. Yo vini tou, vin lekòl isit. Misye rive yon moman, yon ti sak diri pa ka fè 3 jou. E ou konn APN, misye pa nèg ki fè gwo etid. Menm ke APN peye vre, men yon nèg ki pa fè gwo etid, konbyen kòb l ap touche nan APN? Y ap bay misye bèl devan. Gon jou Guerrier, m pa konn si se nan ray, bagay k ap depanse vit, pen k ap fini vit, ou konprann sa m di w la? Kafe lematen se gwo bonm kafe pou bay tout moun. Machann pen an konn pase yo tou achte kivèt la, tout sou kont misye, paske se li k ap travay APN. Ou konprann sa m di w la? Misye gen l al bay, misye vin nan marye, li gen l al taboke madanm nan. Madanm nan fè foul pou li. Madanm nan sot sou galri a, l di frè l, sè l yo sa. Gen youn ki ap fè yon labouyi anndan yon kastwòl. Li jete labouyi a, li pa kot kastwòl nan tèt, baw! Kote w konnen w ye la? Sa k te konn met manje nan bouch li a. Gen yon lòt ki t ap pile yon epis, ki bliye se t ap poule epis. Misye di m, siv la tonbe nan zye l, tout rès epis la. Li fout l yon kout pilon epis, di kòman? Yo fè kò sou misye. Se yon bosal ou ye? Se yon bosal ou ye, sa k pase w la? Lè m wè misye, misye kon nèg ki fè aksidan avyon. Lè misye ap repwoche moun yo di l se kay li, yo di kay ou, nou ba w yon semèn pou leve, m p ap di rès la paske anpil timoun renmen tande jounal la la, pou leve al mete l yon lòt kote. Nou ba w yon semèn. Èske l ka leve kay la? Sa vle di ke depi towo a kite gazèl li, depi towo a kite patiray li, nenpòt ti gazèl bat li. Nou pran tout kòb peyi a, nou vòlò kòb peyi a. Sendomeng ap gade. Laprès dominikèn ekri sou sa, yo pale sou sa. Nèg yo vòlè kòb Petro Caribe a, yon seri de kay ekstrèmeman chè dans des zones luxueuses Santo Domingo. Se kay sa a nèg yo achte. Anpil nan kay sa yo, dominiken, leta dominiken sezi yo paske nèg yo pa ka bay pwovnans lajan yo. Yo wè chak wikenn nou nan de gran otèl n ap koule bweson. Epi ti frè nou, ti sè nou, ti kouzen nou ap siye machin nan dwalte an, nan tout lari ap pran imilyasyon. Yo di kote nèg sa yo ap boule kòb, yo konn pase lòd pou pa kite Ayisyen bouda chire vin la. Ayisyen wi! K ap mande Dominiken pou bare Ayisyen parèy yo. Yo wè. Yo wè y ap touye nou pa pil e pa makòn. Pa menm yn nòt de senpati gouvènman nou an pa bay avèk nou nan plenn nan, pa bay avèk nou nan Sent Filomèn, pa bay avèk nou nan Chada. Yo wè e nou menm ankò n ap detwi pwòp Ayisyen parèy nou. Bon kouman yo vle pou yo pral gen respè pou nou? Yo wè nou an peny ti dan, peyi a an Dubai la aktyèlman. Tout kote w pase se Dubai ki gen nan peyi Dayiti aktyèlman la, pòlti pòlta. Epi yo wè nou menm, N ap woule machin ekstrèmeman chè, ap fè dè ekstravagans, pèmèt mwen galisis la, estrawòdinè, n ap depanse kòb nou vòlò yo nan yon seri de otèl liksye an Repiblik Dominikèn. Nou a majorite ak prè de 50 pousan, se nou k kenbe ekonomi dominikèn nan, epi nou menm nou an ranyon. Epi yo wè, kòm sangwen ke nou ye, nou vin nan ranyon an, vin fè kòb, epi depi wikenn rive, nou pran machin nou, kòm mawozo pa kite nou pase, nou pran avyon nou, epi n al boule l an Repiblik Dominikèn. Men kòman w vle pou yo gen respè pou nou? Mwen sa k rive la pa etone m. Li ka etone tout moun, mwens mwen menm. Paske yo wè se yon bann sangwen nou ye nan limanite, yon bann sanpitye, k ap vòlò resous lakay nou, pou n al envesti l nan peyi k deja ap fè pwogrè. Sa fè m mal sa k ap rive a, men li pa etone m. Guerrier PRR, nou tou nan Sendomeng, m kwè, pou sèlman avril, me, Gadi, e se 1000 epik yo voye vini, epi yo fè yon bilan, OIM fè yon bilan, patou dan lemonn y ap voye nou tounen, m tande la a, nou gentan a 20 000 epik ayisyen patou dan lemonn, nan espas 2 zan, yo voye tounen an Ayiti. Abse sou klou, pa gen manje, pa gen dlo, pa gen kouran, moun ki pou te bay travay yo, y al envesti kòb la nan Sendomeng, kounye a men y ap kouri dèyè yo, tout sa yo ap tounen vin nan biskèt nou la, èske kriminalite an, fwaye gang yo, èske y ap diminye oubyen y ap ogmante nan jou k ap vini yo? Pwen dentèwogasyon. Wi. Enben, n ap rete sou dosye sa. Donk, se yon kesyon nou pral eseye reponn avèk Yves Marie Chanel, jounalis senyò an Repiblik Dominikèn ki ap swiv avèk enterè evolisyon sitiyasyon an. E la, nou t ap kesyone poukisa Dominiken yo, se nan moman sa a, yo chwazi antreprann vas depòtasyon sa a, kote Ayisyen ki ap viv ilegal lòt bò a twouve yo nan latoumant. Nou wè imaj yo, Yves Marie Chanel, nou kontan rejwenn ou maten an, etan done entwodiksyon nou maten an fèt sou sitiyasyon konpatriyòt. Kò yo atè a pou nou. Yves Marie, bonjou. Bonjou, kòman nèg ye, n ap kenbe? Ebyen, nou la, n ap kenbe. E n ap swiv avèk dezolasyon sitiyasyon konpatriyòt nou yo an Repiblik Dominikèn. Donk, se d'un kou nou ap gade ajisman imigrasyon dominikèn alandwa de konpatriyòt nou yo. Imaj ki vin jwenn nou la vrèman dezolan. Donk, ou menm ki lòt bò a e ki konprann sistèm sa a, sa k pase? Poukisa se jodi a Dominiken yo reprann vas operasyon sa yo k ap fèt la e avèk anpil maltretans? Bon, sitiyasyon li sikonsi nan yon zòn detèmine ke yo rele Ciudad Juan Bosch. Ciudad Juan Bosch la se yon konplèks abitasyonèl ki gen plis ke 2000 apatman ke prezidan Danilo Medina te konstwi. Men, pou m fè istorik la pou ou wè sa k ap pase a, se ke nan zòn sa a, gen Ayisyen ki al abite ladan l ki legal, men an menm tan tou gen Ayisyen ki ilegal. E genyen tou Ciudad Juan Bosch la k ap gen ekstansyon, tout zòn ki rele Jacobo Matuta prèske lye a li pa dèyè Santo Domingo Este avèk Santo Domingo Norte, ki fè gon gwo mouvman de konstriksyon nan zòn nan, yon bann ouvriye de konstriksyon ki nan zòn nan. Men nan menm zòn sa tou, ou genyen yon lòt aglomerasyon ki rele Los Frailes, epi ou genyen Hipódromo. Donk sa vle di ke se tout zòn sa li pou w ka sitiye w byen nan zòn Las Américas, nan zòn lè w pral nan ayewopò entènasyonal. Sa vle di ke se yon gwo zòn de konsantrasyon dAyisyen. Poukisa konsantrasyon ayisyen an? Se paske patikilyèman m kwè ke lojman yo un petit peu plus bon mache nan zòn sa yo. Donk, nan zòn konsantrasyon ayisyen sa, donk li rive ke le 18 me ki sot pase a, imigrasyon te desann nan Ciudad Juan Bosch. Bon, gen enfòmasyon ki fè kwè ke se yo te rele imigrasyon paske gen dè ouvriye ki te anndan an oubyen gen dè konpayi ki pa t vle peye yo e ke yo rele pou vin pran moun ilegal. Bon, se sa yo bay kòm enfòmasyon. Men, lè imigrasyon rive anndan an, Ayisyen yo tire wòch, baton. Bon, gen nèg imigrasyon ki pran kou, ki pran kout wòch, yo oblije kouri, bat an retrè, yo pa ka fè operasyon an. Lelandemen, yo tounen avèk swat lapolis, yo tounen avèk lame, epi yo bloke Ciudad Grand Bòch la, y arete 385, 390 Ayisyen, e yo depòte yo. Donk, yo kontinye toujou avèk operasyon pou rantre nan apateman, monte nan apateman, al pran moun ki ilegal e oubyen moun tou ki ta legal men pou yo verifye ke papye yo bon. Ou wè? Paske gen moun legal ki abite nan apateman nan Ciudad Grand Bòch la. Donk se sitiyasyon an rive la, donk genyen direktè imigrasyon ki te fè yon premye deklarasyon di ke yo pa kab aksepte ke moun ki ilegal nan peyi a manke otorite yo dega. Apre sa, bon, misye te vin kondane zak a enspektè imigrasyon te fè nan monte, eskalade mi, monte nan apateman ou menm pa deyò, ou antre nan apateman al dèyè moun yo. Donk, sitiyasyon an la, m pa konn si l ekstenn vè lòt kote, men sèl sa nou siyale se ke bò kote otorite konsilè oubyen anbasad la, pa gen yon reyaksyon ki fèt paske an reyalite gen 2 aspè nan kesyon an. Èske se vre ke moun yo pa t gen dwa atake ofisye imigrasyon paske lè w an sitiyasyon iregilyè nan peyi fò moun yo konnen li, se 2 bagay ou ka fè, se oubyen ou jete w al kache lè imigrasyon vini, ou wè sa m di w la, oubyen ou kite yo pran w pou yo depòte w. Donk, nou pa ka atake moun yo, sa se yon bagay, men yo pa gen dwa tou pa respekte dwa moun yo. Donk, an reyaksyon a sa k te pase a, donk sa vle di ke mwen, m remake ke gon silans o nivo de anbasad la, byen ke gon nouvo chaje dafè, donk yo pa bay vrèman vre yon asistans a Ayisyen yo. E èske operasyon sa yo, yo kanpe oubyen y ap etann yo sou lòt lokalite, lòt vil apa de kote premye sitiyasyon? Bon, imigrasyon dominikèn toujou aktif, se paske yo gen de kamyon k ap mache avèk de ofisye dimigrasyon. Bon, m ap ba w kòman l fonksyone. E genyen nan sou tout wout yo, gen moun, gen tchèk k ap fèt. Sa vle di ke Ayisyen an dwe ap sikile a pye, yo tcheke l, gwoup dAyisyen oubyen Ayisyen ki pou kont yo, oubyen ankò kamyon k ap pase, k ap transpòte moun, yo tcheke anndan kamyon pou yo wè si gen moun ilegal. Donk, si gen moun ilegal, yo fè yo desann, yo mete yo kanpe, yo rele kamyon imigrasyon ki pi pwòch nan zòn nan. Patikilyèman, yo fè l nan tout zòn fwontyè yo nèt. Se yon bagay ki rive jiska Santiago Rodriguez nan nò, jiska depase Monte Cristi. Tout zòn sa yo kontwole konsa. Lè w rive nan zòn Elias Piña yo menm jan avèk Jimani, tout zòn sa yo kontwole yo konsa paske gen de kamyon ki disponib nan tout pòs militè yo, kamyon imigrasyon yo. Donk kamyon sa yo se toutan, depi yo gon kantite moun yo pran nan chak checkpoint yo, checkpoint lan rele pou yo vin pran yo. E lè yo vin pran yo nan, yo vin men avèk moun sa yo, mete yo nan sa yo rele Fortaleza ki se kazèn ki nan fwontyè ki pi pre a. Lè yo gon kantite moun ki ka plen yon kamyon, yo vin depoze yo sou fwontyè a. Donk se yon bagay, sa li menm sa fèt chak jou li menm. Se sa yo rele yon sòt de refoulement. Men apre sa nan kapital la li menm, yo ka fè l de manyè espontane nan yon seri de sitiyasyon. Pa egzanp, te genyen kèk mwa k sot pase, yo te debake nan yon diskotèk Santo Domingo, kote te gen anpil Ayisyen k ap pran plezi. Donk, yo te debake la, mande moun idantifye yo. E tout moun ki pa t gen papye pou idantifye yo, donk, yo te pran yo pou depòte yo. Donk, men, m pa konnen jiskaprezan si gen lòt kote apa de ka Ciudad Grand Bòch la semèn sa ke yo fè des incursions. Men se jiskaprezan se nan Ciudad Grand Bòch la ke yo siyale ke gen ka sa yo. E paralèlman a operasyon sa yo n ap pale de yo la, e n konnen nan dènye moman yo, an rezon de sitiyasyon vyolans, ensekirite, kidnapin nan, gen yon pakèt moun, de pwofesyonèl, sosyo-pwofesyonèl ki t al tabli yo an Repiblik Dominikèn, Santo Domingo e Santiago an patikilye. E kòman sa ye, entegrasyon an? Bon, se sitiyasyon sa trè difisil, Pierre Renel. E le pire est à venir pou mwen menm. Paske lè m analize l, gon sitiyasyon de dezespwa an Ayiti, Lòt jou, m rankontre yon jèn ki marye, epi li t ap ranje yon machin. M ap ba w anekdòt la pou w konprann ki sitiyasyon ke n genyen nan peyi a. E li di l ap ranje machin nan paske se yon minibis, li bezwen pran l pou pran fanmi li pou l al Sendomeng. E l ap al Sendomeng, men li pa konn kote l ap rive. Sa vle di apati de Sendomeng, li ka al nenpòt lòt kote. Ok? M pa konn si l pral pase pa Amerik Latin pou l rive Ozetazini, oubyen kisa l ap fè, oubyen si l pral Pòtoriko. Men se pou montre w etadespri a ke misye bezwen kite, men li di w li pral Sendomeng, l ap rive nenpòt ki kote. Men rive Sendomeng nan, li pa konnen egzakteman ki kote l ap rive. Men lide l se kite Ayiti. Ou konprann sitiyasyon, mwen rankontre de pwofesyonèl ki t ap travay ann Ayiti, ki kite djòb yo, ki ale Sendomeng. Kisa k pase? Y ale avèk yon viza touris. Viza touris la, dire li maksimòm se 1 an. Donk, ou yon sitiyasyon de pénurie de viza akoz de demann ki gen nan viza avèk tout rakèt k ap fèt sou viza ki fè ke se pa yon bagay ki fasil kounye a pou w gen yon viza dominiken. Lontan se te maten aprè midi, kounye a w ap tann 3, 4 mwa e gen defwa w pa ka jwenn li epi pri a ogmante jiska 400 dola, 500 dola ameriken pou yon viza dominiken. Mentnan, lè moun nan an Repiblik Dominikèn avèk yon viza touris, viza touris la ba w dwa pou w rete nan peyi a san w pa sòti 1 mwa. Apre 1 mwa, yo pral fè w peye sa yo rele estadía. Sa vle di ke tan ou pase nan peyi a. Chak fwa mwa ou pase anplis, ou gon on 1000, on 500, on 2000 peso, on konsa w ap oblije peye sou lè w ap sòti. Bon, gen moun ki ka chwazi rete avèk li, men 1 mwa sou viza deja mete w nan yon sitiyasyon dilegalite. A pa alevwè pou wè gen yon seri de moun ki vin fè 1 an epi viza a fini nan men yo, yo pa ka renouvle l. Donk sa vle di ke lè yo nan peyi a avèk paspò a san viza, yo nan sitiyasyon dilegalite toujou. Donk sa vle di ke moun sa yo, yo nan yon sitiyasyon yo pa ka travay paske yo p ap janm travay san yo pa jwenn yon papye. Paske de fason pou ta ka travay an Repiblik Dominikèn, swa ou gen rezidans lan oubyen swa ou gen yon pèmi, yon sòt de kontra travay ke yon konpayi ta ka ba ou. Mentnan, moun yo pa ka travay, gen nan yo ki depann de moun ki nan dyaspora petèt k ap voye lajan pou yo, pou yo peye kay. Timoun yo, gen de moun m konnen ki ase, bon, m pa konnen debouya, men y al nan yon seri de zòn ki gen mwens presyon, y al nan zòn Bavaro oubyen nan zòn touristik la, kote gen mwens presyon imigrasyon, yo rive kanmenm etabli yo, yo voye timoun yo lekòl, paske pou timoun yo, yo aksepte pran timoun yo lekòl. Donk sa vle di ke sitiyasyon an, moun yo ale, men yo pa gen yon pèspektiv klè devan yo. Men yo prefere rete la paske tou senpleman yo santi yo petèt pi trankil pase pa rapò a Ayiti. Men sa vle di ke se yon sitiyasyon pou nou menm ann Ayiti, pou nou travay sou li, pou nou redrese l, paske sitiyasyon an gen anpil enpak sou Ayiti e sou Ayisyen yo. Lè m di sou Ayiti, paske li fè ke Ayiti pèdi anpil deviz, paske anpil lajan ka prale nan lwe kay, nan achte kay, apatman dyaspora ap achte, gen anpil lajan ka prale transfè yo vè la Repiblik Dominikèn, gen envestisman k ap fèt vè la Repiblik Dominikèn de moun ki alaretrèt petèt, Ayisyano-Ameriken ki ta ka vin ann Ayiti men ki pa ka vini. Donk, men fò nou kòmanse panse a bagay sa yo. Donk, se yon sitiyasyon pou mwen menm ki enkyetan paske limigrasyon ayisyèn mentnan an Repiblik Dominikèn, li pa konsène sèlman lè klas pov oubyen sa n te ka moun ki te gen mwens mwayen yo lontan ki te konn al nan plantasyon kann oubyen te konn al nan diri oubyen al nan gade bèt, tout bagay sa yo, men l konsène lè klas mwayèn e lè klas, bon, lè klas eze, l pa touche yo menm jan paske le pli souvan yo gon paspò etranje oubyen yo gon yon lòt viza oubyen yo pa bezwen, yo gen mwayen pou yo vin yon seri de zòn ki pa lobjè, yo pa lobjè de kesyon sa paske an reyalite tou, bon, fò m di w yon bagay, gen sa k rele, mwen menm, le classisme. Yo pa rele sa le racisme, men le classisme an Repiblik Dominikèn. Le classisme lan, se ke moun nan gade w, se sou edikasyon w, se sou jan w abiye, sou jan w prezante w, kisa w gen nan men w, pou l ka klasifike w, oubyen ke l gon konpòteman X, Y avè w. Alò, Yves Marie Chanel, Chanel. Padon? Chanel, gen yon konsta. Wi, wi. Gen yon konsta ke mwen menm mwen m fè l, paske m Sendomeng souvan, e sitou nan Punta Cana, nan wikenn, mwen m konstate l. Gen de Ayisyen ki tèlman ap fè de konsomasyon a outrans, de diven, de bwason ekstrèmeman chè, Epi se an Ayiti, peyi de la pauvreté, swadizan, yo sòti. Monchè, bèl bagay, bèl kesyon, bèl bagay, bèl bagay. Ou mèt mwen tande mwen, Chanel. W ap fè m pran yon bèl pwen la. Mwen gen moun menm ki fè, tande non, Chanel. Mwen gen moun ki fè temwayaj lan. Gen patwon Sendomeng ki tann kou Ayisyen an prèske fini nan konstriksyon an, epi yo rele imigrasyon pandan yo poko peye l la, pou yon fason pou yo tou pa peye l. Sa egziste, e m gen moun ki viktim de li. Wi, wi. E non, ou gen 2 pwen ou fè la ki enpòtan. Sa vle di ke nou gon bagay n ap afiche, e Dominiken yo fè anpil remak sou li, mwen m gen remak avèk de moun menm ki pwòch mwen, e ki dominiken k ap di ke pou mizè gen an Ayiti, y ap mande kote gen lajan pou depanse lajan konsa. Paske gon ekstravagans ke Ayisyen ap fè lè yo al nan fèt yo. Y ap achte de bwason ki de milye de dola, epi y ap ekspoze yo kòmsi nan sans ke se yon peyi rich yo sòti ladan l. Ou wè? E sa vle di ke moun nan ilegal nan peyi a gen defwa epi l ap kale kò l nan seri de gwo diskotèk, gwo lajan ap depanse epi moun ap poze tèt yo kesyon, èske sa kote yo jwenn lajan sa a? Lajan y ap blanchi, defwa se lajan dwòg, souvan se lajan kidnaping. Bon, mwen m p ap di l, men pawòl la pale. Ou wè sa m di w la? Donk sa vle di ke ou gon de sitiyasyon, sa vle di ke y ap ekspoze yo. Yo menm rakonte yon ka yon nèg ki te nan dwòg yon sèten moman an Ayiti, ki t ale nan devan yon gwo otèl sou Malekwen nan, epi misye rale yon 100 dola ameriken pou l limen yon siga. A wi. Ou wè sa m di w la? A wi. Ya. Donk, li limen siga devan dominiken an avèk yon 100 dola ameriken. Donk, sa vle di ke nou nan yon sitiyasyon, e lòt pati ou pale a, wi, se yon reyalite li ye, sa vle di ke moun yo ap fè sa, paske nan yon sitiyasyon ilegal, ou pa gen kouvri, sitou lè ou pa gen yon konsila, yon konsila k ap fè swivi de ka ou. Paske sa te ka rive w, men ou te ka yon kote, gen yon konsila ki ale, ki fè swivi a, men m pa santi gen okenn moun k ap defann sa. E yon bagay m ta renmen atire atansyon sou li, mwen panse ke nou gen yon gwo feblès, bon, kounye a la m pa ka pale de sa paske pratikman peyi a pa gen gouvènman, pou mwen menm, se yon peyi ki pa gouvène. Non, e tande non, e pandan w pral pale de feblès lan, sa n ap di an Guerrier Pierre R, li pa sèlman konsène nèg k ap boule lajan e nan dè aksyon ilisit, men gen de nèg tou ki te responsab de gwo pòs anndan sistèm jidisyè lan ki bati 2 vila youn dè lòt nan espas 6 mwa, epi ki te di ke k ap kouri dè moun kont lakòripsyon, k t ap mache arete moun sou pretèks moun nan aksyon ilegal. Se yon bagay tèrib wi. Men moun nan mouri kounye a wi Bob. Aah an pa wè lwen. An pa wè lwen. Bon, Misye kraponnen moun sou yon falasye pretèks. Li se yon nèg ki kont lakòripsyon, k ap menase moun, entimide moun, nan espas 7 a 8 mwa Guerrier. Misye achte yon tè, li bati yon vila, yon lòt dominiken di l, kòm m wè w fè yon konstriksyon konsa, m gen tè sa pou m vann, l achte l ankò, li rebati yon lòt vila ankò. Yon mèt avoka, pandan ke sistèm jidisyè lan tèt anba an Ayiti. Non, peyi a, fòk bagay yo pale mezanmi. Yves Marie Chanel nou pral fini etan done ke Non, mwen dènye pwen m ta renmen siyale, se ke mwen panse ke, Garinel, mwen panse ke lè ta gen yon gouvènman serye nan peyi a, fò yo antre nan yon kad de negosyasyon a dominiken yo sou, dayè m te tande deba sa t ap fèt nan laprès dominikèn, poukisa yo pa rive tankou Ozetazini, ou gen, olye ou gen de moun k ap travèse, paske yo bezwen mendèv la nan konstriksyon an, malgre yo fè ogmante pri salè minimòm nan konstriksyon an pou ensite dominiken yo vin travay ladan l, men sa p ap gen okenn enpak daprè etid yo fè sou dominiken, paske dominiken pa chwazi al travay nan konstriksyon, donk se ayisyen yo ki toujou nan konstriksyon an. Ò, ou gen yon lòt sitiyasyon nan agrikilti yo bezwen mendèv la. Donk fò ta gen yon gouvènman ki ale, ki negosye yon akò avèk dominiken yo. Pa akò tankou yo te konn fè l lontan nan braceros yo non, men yo ta ka menm fè de konpayi prive ki chaje pou angaje moun yo avèk yon kontra, yo gen yon viza de travay, tankou sa fèt Ozetazini, yon viza sezonye, y ale, y al travay nan konstriksyon, yo gen yon viza sezonye, y al travay nan agrikilti, alafen kontra yo tounen, epi lè yo renouvle kontra ankò, yo tounen. Donk, se la pou n rive, m panse. Pawòl la pale deja nan laprès dominikèn an tèm de deba sou kesyon rezoud pwoblèm ilegal sa k ap travay nan konstriksyon oubyen nan agrikilti, moun sa yo pa vin gen okenn kouvèti, yo va a la mèsi de yon seri de patwon malveyan. Donk, mwen panse ke fò ke di kote ayisyen, fò moun yo reveye yo, paske ou gen absans de dotorite, yo toujou ap di pa genyen, pa genyen vizavi an Ayiti. Se kòmsi se yon peyi, se yon savann, yo lage yon pakèt kabrit. M te wè menm yon jounal dominiken ki te pibliye yon karikati. kote l lage Ayiti kòmsi se chivo, ke chivo, kòmsi se kabrit k ap viv la. Donk se yon bagay frekan, men e nou menm, èske nou pa bay e prete le flan a sa? E gen jounalis dominikèn menm ki fè emisyon ki di nan eta Dubai Ayiti tonbe la, epi pou yo wè moun ap sot Ayiti chak wikenn, ap vin fè dè egzibisyon, dè depans estrawòdinè, ap dan dè zotèl liksye yo desann, ap boule kòb, e yo menm konn pase lòd menm pou ti Ayisyen pa pase devan, yon fason pou yo pa santi yo nwi. E kote yo fè kòb la? Sou do ti Ayisyen an sa. E se yo k met ti Ayisyen sa nan sitiyasyon sa pou l travèse Repiblik Dominikèn. Paske yo kidnape tonton l, yo kidnape matant li, yo kidnape yon pwòch fanmi l ki te konn ede l, ki pa ka voye ede l ankò, lekòl li pa ka peye. E se kòb sa w ap boule epi w mete entèdiksyon pou yo pa pase. Wap wè gen yon bann bagay ki avanse, nèg ak yon gwo machin, dènye teknoloji, yon seri de bagay, epi apre sa lamizè tankou nou menm o sèzyèm syèk. Sa vle di ke lè w ale Sendomeng, w ap wè gen yon klas moun ki pa menm ki pa gen kontak avèk Ayisyen. Ayisyen yo ye, yo, men yo pa pran kontak avèk Ayisyen, y ale nan rèstoran ki pa rèstoran Ayisyen oubyen y ale nan rèstoran etranje e y ap fè de depans faraminez, oubyen gen de moun nan klas mwayèn yo tou avèk de moun ki soti nan dyaspora k fè menm jan tou, k ap depanse nan VIP 2000, 3000 dola nan yon fèt. Apre sa, lè w gen ekspozisyon sa pa rapò a mizè ki genyen nan lòt kote a, donk sa bay, sa fè moun tike. Konprann, pou mande sa k ap pase. Sa vle di ke gon yon seri de moun e ki pa konsyan de pwoblèm Ayiti a non. Ayisyen m ap pale w. Ayisyen menm ki an Repiblik Dominikèn, sa vle di ke pwoblèm Ayiti a pa enterese yo gen de fwa. Paske y ap viv ti vi yo, men Ayiti, bon, yo di, a bon peyi sa a, bon. Se kòmsi, bon, se yon ka pèdi, donk yo pa gen okenn enterè nan bagay sa a, epi yo kontinye viv vi yo nòmalman. Merci beaucoup Yves Marie Chanel ki t ap pale avèk nou konsènan sitiyasyon konpatriyòt nou an Repiblik Dominikèn.